Hello mes amours, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la, si ou menm se premye fwa wap gade videyo nou, yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki toujou like, ki toujou kòmante e ki abone e ki toujou pataje ti videyo nou, nou vrèman apresye sipò ou ok, epi yon lòt gwo mèsi spesyal a chak grenn nan nou ki te pran swen pou te kapab swete mwen joyeux anniversaire e se sou menm lanse sa kote mwen te pwomèt nou yon videyo Q and A ok kote m te di nou nou kapab poze mwen nenpòt kesyon ke nou vle epi ma chérie kesyon nou yo yo vrèman nombreuses donk mwen kontan te li yo donk mwen pral reponn avèk kesyon nou yo e mwen swete ke nou satisfè donk si ou menm ou enterese pou ou kapab wè sa Rete branche. Premye kesyon nou te genyen pou mwen se de Kemiel Nortil, li di mwen pa gen kesyon pou ou men mwen ta anvi konnen ou mye paske mwen apresye w anpil. Merci ma chérie, mwen apresye w tou epi mwen renmen w. Mwen konte fè plis ti videyo kote ke mwen ap prezante m plis a nou menm, se tou nan videyo sa w ap konnen m plis tou, sa ap vrèman ede w. Epi m panse premye fwa mwen te fè yon ti videyo tou kote m te di plizyè bagay de mwen ke nou menm nou pat konnen tou. M ap mete li nan deskripsyon tou si ou menm ou ta renmen konnen li. Ya donk men a l'avenir mwen swete fè plis ti videyo konsa kote ke mwen kapab bay plis kalite mwen tou avèk nou menm epi defo mwen yo tou byen si. Epi dezyèm kesyon ke m ap reponn se de Sherley Jean Baptiste. Salut ma belle, kesyon pam mwen ta renmen ou banm yon konsèy ak ki shampoo m te ka sèvi pou rann chevem yo epè. M pa vrèman nan yon sans ka diw men ki shampoo pou ou menm ou ta sèvi si ou vle chevew epè, men mwen kapab gide ou pou ou menm ou kapab chwazi yon shampoo. Donk si ou menm ou vle cheve ou kapab epè, w ap chwazi yon shampoo ki genyen ladann womaren, answit yon shampoo tou ki genyen ladann mant, epi ki genyen ladann tou lwil maskreti. Ok, donk li vrèman enpòtan lòske nou menm nou ap achte pwodwi nou yo, pou nou kapab li engredyan yo epi li kisa pwodwi an menm li destine pou li kapab fè nan cheve w. Paske yo toujou di gen shampoo ki fè swa cheve w fen, genyen tou ki ba ou volim. Answit tou si ou menm ou pa ta vrèman konnen sa pou ou kapab achte yo tou nan shampoo, ou kapab toujou itilize poud endyèn yo, tankou amla, hene, sa yo yo menm yo ap ede ou pou ou kapab gen yon cheve ki epè. Ok, pwochen kesyon, se Andrène Pascal, li di m, Hi Mati, kòman ou ye? M anfòm ma chérie e ou menm mèsi. Epi li di m kesyon pa m pou ou, mwen ta renmen konnen kilè yon moun ka fè baby shower epi kòman e pou ki rezon. Daprè mwen menm, mwen panse kòmsi yon moun kapab fè baby shower se nan espas de lòske ou genyen 7 a 8 mwa ok, paske sa ka rive ke ou fè timoun nan bonè ok, gen timoun ki konn sa konn rive ke timoun nan li menm li fèt avan lè ou ta deside ou ta dwe fè timoun nan, sa vle di avan 9 mwa, avan 40 semèn nan. Donk li tap toujou bon si ou menm ou fè baby shower ou lòske ou genyen 30 semèn, dizon 30 semèn jiska 35 semèn, m panse sa nan yon sans ou kapab pi asire w. Epi ou fè baby shower, se paske ou toujou ta renmen gen anpil bagay pou pitit ou, tout sa ki nesesè pou pitit ou, e dèfwa ou ka pa gen mwayen pou ou menm ou achte tout sa yo. Konsa, lòske ou menm ou fè baby shower a, moun kapab ede ou, ou achte sa yo. E nan yon sans mwen kapab di, se prèske se yon prè ou fè, paske nou menm, m ap pale nan yon sans pou tèt mwen, mwen toujou kòmsi ale nan ti pwogram sa yo nan zòn mwen, nan fanmi, tou sa, zanmi. Kòmsi lè w ale nan baby shower, ou toujou gon kado w ap bay. Kòmsi lòske ou menm ou ap fè tou, ou toujou ap resevwa. Se sa k fè kòmsi li enpòtan tou, si kòmsi moun envite w, pou ou menm ou kapab patisipe, ou bay moun sa kado, konsa tou ou menm lè tou pa w la, ou menm w ap toujou ka resevwa kado. Li vrèman enpòtan si ou kapab fè baby shower. Epi, ou di m kòman ou kapab fè baby shower. Si m di w mwen konn kòman ou kapab fè l, se peche, ok? Paske mwen pa t gen yon ide de baby shower mwen. Se bèlsè mwen an, answit yon zanmi nou ki te fè l pou mwen, mwen pa t vrèman konnen anyen. Epi, gras a Dye tou, se yon benediksyon. Yo te ban mwen tout sa ke mwen merite, jan m te kapab di 90 a 95 pousan de bagay mwen genyen, se nan baby shower m yo te genyen l, donk mwen pa vrèman konnen kòman yo fè sa. Men m panse se pa kòmsi vrèman ou menm ki dwe fè sa, kòmsi ou menm ki pral manman an ki dwe fè sa. M panse se zanmi w, si ou gen yon zanmi ki kapab fè l pou ou, ou di mwens sè, ou di mwens yon fanmi ki kapab fè baby shower a pou ou, men kòmsi nan yon sans se pa vrèman ou menm ki fè l. Epi m panse se yon bon bagay jan m di w lan, konsa ou gen anpil bagay ke ou menm men w pa te kapab rive achte, e sa sove w tou nan depans, ok. Epi lòt bagay tou m ap di w, si ou fè baby shower a nan tan avan tou, nan konsa w ap ka konnen kisa ou pa genyen moun pa ba ou, w ap achte yo avan ke ou menm ou genyen timoun nan. Genyen Gertrude Auguste ki di mwen, m ta renmen konnen ki pwofesyon w. Mwen te etidye nan yon lekòl leta ki rele INAGE, mwen te etidye administrasyon piblik. Men pandan plis ke 5 an, mwen te travay kòm yon kontab nan yon antrepriz avan ke mwen menm mwen te deside pou m te kapab vini isit. E answit, mwen te gen yon klinik tou ke mwen menm mwen te ap administre, kote ke te gen anpil etranje ki te konn vini bay moun swen, tou sa. Se mwen menm ki nan yon sans te konn kowòdone ki medikaman y ap bezwen, donk konbyen entèprèt ke y ap bezwen, anpil sa yo. Epi jan m di w la, mwen te etidye administrasyon piblik, epi m te travay kòm kontab, epi kòm administratris. Ok! Genyen Yoline Edmond, Edmond Tilus Yoline, m pa konn si m byen di non w ma chérie, ou mande mwen ta renmen konnen laj ou e konbyen timoun ou genyen. Ok, mwen genyen 34 ans, yes. Yeah, I know, m konnen m pa vrèman sanble avèk laj mwen, toutan yo toujou ap di m sa, men wi, mwen genyen 34 ans, epi mwen genyen 2 timoun. Yonn rele Blondine, li gen 8 ans, epi lòt la, li rele Danny, li genyen, aktyèlman la, li genyen 5 mwa. Lòt kesyon se Saraël Mexil, li di m, kesyon m gen pou ou se konbyen timoun ou ta renmen genyen? Depi mwen kòmsi te tou jèn, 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 mwen te toujou gen ide pou m te kapab genyen 2 timoun. Ya, men mwen te toujou vle genyen yon tifi, yon ti gason. Men sa pa rive, m panse, ya, m ta toujou renmen genyen 2 timoun, men si sa ta rive tou mwen genyen yon twazyèm timoun, mwen p ap fache pou sa, m ap kontan, ok. Men rèv mwen se te pou m te toujou genyen 2 timoun. Epi nou genyen Jolande Anilus ki di mwen, bonjou, mwen felisite nou pou tout bèl bagay n ap aprann anpil moun. Mèsi. Kesyon mwen genyen pou Mati, poukisa ou fè yon lòt kont YouTube san Wisi? Mwen kwè depi nan kòmansman chanèl mwen an, nan videyo byenveni mwen an, mwen te di nou rezon ki fè mwen kreye yon lòt chanèl. Ok, mwen kreye chanèl mwen san Wisi, se paske mwen te deside fè yon chanèl pou fanmi mwen, pou mwen menm, avèk mes deux filles, Blondine e Danny. Epi kòmsi mwen pa t alèz sou lòt chanèl ke mwen genyen avèk Wissy a pou m te kapab prezante bagay pèsonèl, ok. Paske nan yon sans, chanèl mwen genyen ansanm avèk Wissy a, se yon chanèl ki dedye avèk cheve natirèl epi swen po, ok. Donk, li pa t ap vrèman fè sans pou kòmsi mwen la m ap poste bagay ki kòmsi de fanmi mwen, epi Wissy li menm li pa vrèman ka poste, paske mwen kwè li te di nou sa ke li menm avèk a mari li ke yo p ap viv ansanm. Donk m panse li pa t ap vrèman fè sans pou m te toujou ap fè sa sou chanèl la, epi li menm li pa t vrèman te kapab fè sa. Epi jan m di nou an, m te vle kreye yon chanèl tou pou mwen menm avèk mes deux filles. Epi m panse yon lòt bagay tou, si ke ou menm ou kapab toujou pwofite de YouTube, kote ke ou kapab kreye kontni epi ki rantab, m panse se fè l. Donk se yonn nan rezon tou ki fè mwen menm mwen deside kreye chanèl pèsonèl mwen. Mwen te pran yon ti poz, se paske mwen te vle grandi chanèl sa, men nou pa gen anyen, ok. Ya. Epi mwen gen yon lòt kesyon de Evna Colin. Li di, "Hi baby girl, ça va?" Hi girl, ça va ma chérie, merci et toi? Li di, m ta renmen konn kisa ou kiyès ki te enspire w fè chèn YouTube pèsonèl ou a e kisa ki chanje lakay ou. Mwen apèn sot reponn kesyon sa, donk sa ki te enspire m fè chanèl mwen an, se jis paske m te vle pataje plis avèk nou menm, ok? Ya, se pa lòt bagay, se jis m te vle pataje plis avèk nou menm, m te vle nou konnen mwen plis, epi m te vle kòmsi fè Blondine plis kòmsi nan yon sans pratike kreyòl li tou, se sa k fè nan yon sans mwen kreye chanèl sa, byen ke kounye a li pa twò gen tan, li lekòl, men lòske li gen tan, m panse pandan ke li t ap fè ti videyo sa yo, mwen wè kreyòl li plis amelyore, se yonn nan rezon. E kisa ki chanje lakay mwen? Nan yon sans, sa ki chanje lakay mwen pandan ke mwen ouvè chanèl mwen an, mwen vin nan yon sans gen mwens ti tan pou lòt chanèl mwen an ki fèt avèk Wissy an. Donk se sèlman sa ki chanje, men pa gen anyen ankò ki chanje. Epi mwen genyen yon kesyon de yonn nan YouTubeuse prefere m yo, li rele Lissa's Makeup. Epi li di kesyon pa m pou ou se kijan w deal avèk new mommy life. Epi li di m, m konnen Dani se dezyèm pitit ou, men kisa ki chanje nan woutin ou? Jan m deal avèk new mommy life, pou m franch avèk nou, sa nan yon sans oparavan li pa t vrèman fasil pou mwen. Mwen gen yon videyo kote ke mwen pral eksplike nou plis tout sa avan ke ou menm ou manman ou kapab kòmsi dwe konnen tout sa yo, donk videyo sa li ap vini, ok. Men nan yon sans, sa nan yon sans pa t vrèman fasil pou mwen kote ke anpil bagay vin chanje, ti tan mwen te konn pase avèk Blondine. Oh, m panse mwen tou ap reponn tou kisa ki chanje nan woutin ou an, ok? Anpil bagay vin chanje, ti tan ke mwen te konn pase avèk Blondine, sa yo nan yon sans limite, epi mwen vin gen mwens tan pou tèt pa mwen tou, epi lòt bagay ankò, kòmsi sosyo medya yo, mwen vin gen mwens tan pou sa, mwen te konn pase plis tan sou Facebook, sou YouTube, tout kote sa yo, donk tan sa yo, yo vin nan yon sans limite. Yonn nan bagay kòmsi mwen vle fè nou konnen, si nou menm nou gen, kòmsi nou te gen yon premye pitit, epi nou pral gen yon dezyèm pitit, nan yon sans fòk nou fè trè atansyon pou kòmsi, paske dèfwa nouvo ne an, nou toujou gen tandans pou nou kapab ba li plis atansyon ke lòt timoun ki te la a. E sitou si timoun sa grandi, kòm Blondine kounye a li gen 8 an, nan yon sans li kapab remake tout bagay, ok? Epi nan yon sans timoun sa kapab jalou, ok? Donk sa ke mwen menm mwen fè pou kapab kòmsi pa twò fè sa yo parèt, paske ke w vle l ou pa, w ap toujou gon atansyon plis ou bay avèk timoun sa ki fenk fèt la, e sitou. si ou deside alete timoun sa. Ok, sa ke mwen menm mwen plis fè, lòske mwen ap pataje tan avèk Denny, mwen toujou fè si ke si Blondine la, mwen mete li nan sa k ap fèt la. Kòmsi dèfwa mwen te konn li anpil avèk Blondine, mwen pa vrèman gen tan pou m kapab fè sa yo avè l ankò. Men mwen fè yon bagay kote ke m ap pataje tan avèk Denny, epi m ap pataje l avèk li tou. Kounye a, li ka li pou kò l trè byen. Mwen fè ke Blondine li menm li li pou Denny, ok? Epi m chita nou twa l ap li pou Denny. Epi dèfwa nou fè ti priyè nou a nou twa. Ya, epi lòt bagay ankò, mwen toujou fè nan yon sans pou l kapab ede mwen avèk Denny, jis pou kòmsi li pa santi ke li ekskli. Nou wè sa m di an, paske li kapab jalou. Donk nan yon sans, m panse New Mommy Life fè m nan yon sans plis rezone, plis fè m konprann timoun, epi li plis fè m gon lanmou tou ki devlope lakay mwen pou timoun. M vin pa twò ka fè videyo jan ke mwen menm mwen te konn fè videyo souvan. Aprè, m panse tout va bien, mwen vrèman enjoy New Mommy Life, epi ya. Gen yon abone ki rele Felix Jenny ki di, Èske Blondine se pitit ou paske mwen toujou wè se tankou Denny se premye pitit ou lè wap eksplike jan akouchman w te pase. Ok ma chérie pou m reponn ak kesyon w nan, wi Blondine se pitit mwen e mwen gen yon videyo ki ap soti touswit aprè sa pou m kapab eksplike nou nan ki sitiyasyon mwen te rive genyen Blondine. M ap eksplike nou tout bagay, donk tou sa rete branche pou pwochen videyo sa paske sa li menm li merite yon videyo pou kò l, m ap eksplike nou tout bagay, men wi Blondine se pitit mwen. Gen Fraj Anne, li di m m vrèman cute, merci ma chérie, epi mwen ba l anpil ankourajman pou l kapab pran swen cheve natirèl li. Mwen vrèman kontan li sa, donk se dezi ni mwen menm ni Wissy pou nou kapab ankouraje nou, pou nou pa konnen se pa sèlman nan yon sans long cheve, si cheve w pa long ou pa ka enjoy cheve w, ok. Donk ou dwe enjoy cheve w, jan cheve w ye, renmen li nan tout stad ke li ye. Nou gen Teheline Metilus ki di mwen fè yon videyo pou montre nou fè cheve sa. Pou m fè cheve sa, foto sa ke m ap mete la, li pa difisil. Cheve m te annik de trese de dwèt mwen delage yo, men lòske m t ap delage yo, mwen te mouye yo dabò, epi pli a yon ti kras te soti ladan l. Mwen sèlman mete yon bando, epi mwen monte dèyè a plis, epi m fon ti kite devan, mwen tache bando a avèk yon epeng, jis pou devan an kapab parèt vide sou figi m. Trè senp. Gen Natacha Destiné Pierre ki di, Mwen gen cheve, men yo sèk epi m t ap gade kisa m ka fè pou yo boubou. M panse ou di m kisa w ka fè pou yo. Si ke w gen cheve w ki sèk, li pa lòt bagay ke cheve w mande idratasyon. Ou pa ka ap fè cheve natirèl oubyen ou gen cheve natirèl pou idratasyon pa zanmi w. Donk lè w ap idrate cheve w, sa w dwe konnen, ou dwe itilize swa dlo oubyen yon leave-in, answit ou itilize yon lwil oubyen yon bè pou kapab sele idratasyon sa. Answit, ou kapab itilize tou yon krèm pou plis sele idratasyon sa, ki se metòd LOC. Si ou vle tou, ou kapab itilize metòd LCO, ki se ou kapab itilize swa yon likid, dlo, ou dimwens yon leave-in, epi ou itilize krèm, epi ou itilize lwil. Donk, ou menm w ap chwazi ki metòd ki ale ansanm avèk ou pou ou kapab konnen kisa ou dwe itilize. E selon tou powozite ou w ap konnen ki metòd ki plis ale avèk cheve w. Donk jan m di ou an, si ou gen cheve w ki sèk, li pa lòt bagay ke cheve w mande idratasyon. Ok, mwen gen Mona Noël ankò ki di m, Hello Mati, bon anniversaire madame, merci ma chérie. Kesyon pa m se èske Blondine se pitit ou. Ok, donk rete branche pou pwochen videyo sa ki ap vini an, m ap reponn nou kesyon sa an lon e an laj. Pwochen kesyon se de Wildarline Goda, li di m kesyon pa m pou ou bbe, ki kote ou soti Ayiti, kote papa Blonde, 3 kote ou te rankontre ak papa bebe a, ak papa bebe, 4 ki laj ou? Ok, ya, m panse premye kesyon an, mwen soti yon zòn Ayiti ki rele Wanament, men depi ke mwen gen 4 an, manman m te vini avèk nou Pòtoprens, se la kòmsi nou grandi Pòtoprens. Kote papa Blondine, donk pwochen videyo sa tou, m ap reponn avèk tout kesyon sa, pwochen videyo ki konsène mwen menm avèk Blondine nan, m ap reponn nou tout sa. Epi ou mande m tou kote m te rankontre avèk papa bebe a, ki laj mwen. Donk yon lòt videyo tou, m ap reponn de kòman mwen menm mwen te rankontre avèk mari mwen. Epi 4, ou di m ki laj mwen. Mwen fenk sot reponn laj mwen, mwen genyen 34 an lòske mwen te fete anivèsè mwen. Nou genyen Yamile Campbell ki di, Bonne fête ma chérie, merci mi amor. Kesyon pa m pou ou, sa k fè w bèl konsa? Oh, mèsi. Ya, m panse bote a nan yon sans, se ou menm ki pou defini bote ou, pa tann kòmsi se moun ki pral panse ke ou bèl, ou di mwens ki pral di w ke ou bèl. M panse sa ki fè bote ou se estime de soi, konnen ke sa moun panse de ou pa vre, pa defini ou, se bote a kòmanse nan ou, se le moman ke ou menm ou aksepte tèt ou jan ou ye a. Bote a se ou menm ki pou defini tèt ou. Epi ou di m tou ki kote m soti Ayiti. M kwè m sot di sa la. Mwen te abite an Plèn avan ke mwen te kite. Èske lè medam yo gran, m ap fè yo fè chanèl pa yo? Mwen pa vrèman gen ide sa, men yo menm lè yo gran yo kapab kòmsi deside sa, men chanèl sa se pou yo, pou nou li ye. Ok? Epi ou di m poukisa ou pa mete lòt aktivite nan chanèl la. M pa vrèman konnen ki jan de aktivite w ap pale, paske, ya, mwen kwè mwen mete plizyè aktivite, men si ou menm ma chérie ou gen yon ide de videyo, ou kapab toujou di mwen, m ap travay pou nou, ok? Ya, ou kapab di m, epi m ap mete lòt aktivite sou chanèl la. Ya, m panse se tout ti kesyon sa yo mwen te genyen pou m te kapab reponn nou. Mèsi a chak grenn nan nou ki te chwazi poze m ti kesyon. Mèsi pou konpliman nou yo. Mwen vrèman apresye sa. Epi pa bliye like, kòmante, abone si ou menm ou poko. Epi n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo. Mèsi, bye bye.